paske se yon lipo li ye, nou wè jan yo t ap souse grès la nan kò m. But li pa kite mak sou kò w. Li pa kite mak sou kò w. Ou p ap gen mak sou kò w. Se pou lè w ap kaka, bon, lè w ap kaka, lè w ap kaka fò w retire l nèt. Gen moun ki itilize ti twou a, yo tou kaka ladan l, mwen m pa ka fè sa, m pa kapab. Mwen m pè, m pa vle kaka sou mwen, paske lè m ap kaka fò m konfòtab, fò m ouvè kò m. Ou konprann? Lè m ap kaka fò m ouvè kò m. E lè m ap kaka tou m pa chita dwat sou twalèt la. Non m pa kanpe, kòman m kanpe a? Vini m bale w, vini m montre w. Wi. Pouse bagay sa yo cheri. Pouse, jis pran kapèt la, pouse, pouse pil bagay sa yo ka atè a avèk li konsa. Lè w fin, wi, pouse l avèk tout pil bagay sa. Pouse sa yo tou. Ok. Mèt pouse. Ok. M pral montre nou. Pou lè nou fin fè surgery, medam ki pa konn kòman pou yo chita sou twalèt la, li pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, on moun ta sipoze tou fè l konsa nèt wi. Wi. Ou ouvè pye w konsa, ou fon ti pandje devan konsa. E ou pa ka kaka fasil tou paske ou konnen kò a fè w mal. W ap konsantre. So, wi, w ap met kamera nan vizaj ou pou w ka wè ekspresyon Ou wè lè konsa ou pran, ekspresyon vizaj ou pran apui sou pye w. Kòman vizaj ou fè? Konprann? Ou pran apui sou ponyèt ou, sou pye w, epi ou pa chita sou fat la, ou sou de pwent. Ou wè li? Montre pye m non, ah. Ou sou, wè? Se jarèt mwen. Yo pral joure m pou bouda, yo pral di m betiz pou bouda. Gade, m p ap okipe nou menm. Lè sa m ap frape bouda a nan figi nou, pla, pla. Yo pral joure, yo pral di m betiz pou tete a. M ap frape tete a nan figi nou, pla, pla. Konprann? Moun pral vin joure. Lè pase tout mizè sa a. Ou pran tout bagay sa yo. Epi yon moun ap vin monte sou entènèt, l ap vin di w fo bouda, fo tete. Gyèt manman nou. He's a good doctor. Yeah, yon semèn m genyen depi m fè operasyon. M fè tete m, m fè kò m. M pa gen doulè, m pa gen anyen. Alò m gen doulè wi, ou konnen lipo an. Paske mwen m pa t vle fat nan kò m menm, m fè retire tout fat la. M pa t vle fat nan kò m menm, so kò a fè m mal, do m fè m mal. But tete m, m pa santi sa menm, se kòmsi m pa gen tete nan lestomak mwen menm, se kòmsi m pa t janm koupe l. Kisa m met nan tete a? Tete a yo mete silikòn ladan l. Tete a gen silikòn ladan l, li pa fèt senp. Tete a pa fèt senp, li gen silikòn. Wi, ou pa bezwen pè. Non. Mwen pa ajoute anyen nan tete m, okontrè. Silikòn ki te ladan l nan te pi gwo, m retire l, m mete youn ki pi piti. Kounye a tete m pral vin pi piti. Operasyon an pran 3 zèdtan. Operasyon an pran 3 zèdtan paske m t ap fè ni tete m, ni vant mwen, ni do m. Yes cheri, kò se pou w fè sa w renmen. Ou ta pè fè l wi. Si w pa gen, menm si w gen maladi, m gon zanmi m ki vin fè l la ki fè sik, Doktè Patrick pa fè l. Doktè Patrick fè operasyon an, li ok. La ye kounya la. Fat la poko menm pran kò l menm. M pa konn si l ajòje kòk, m pa konn si l retire nan kòk. Menm si w daybe, menm. Wè curve la. Wè. Yeah. Yes, l ap ba w curve, l ap fè hip ou sòti. Èske D-Perfect te aksepte? Bon, se pa yon kesyon de aksepte. E pa sou kò D-Perfect m t ap fè l, li sou kò pa m. Te mande si w te aksepte. Se sou kò w t ap fè l. Exactement. Tande? How do you pee with the faja? Li gon ti bagay devan la. Ti bagay sa, ti twal sa, ou rale l. Froup! Wè li? Ti twal sa, ou montre la. Men li sa. Ou rale l soti, epi, bon, m achte yon bagay pou m pipi menm, men m pa janm pipi ladan l.